déjà bienvenue à bord. Est-ce que l'amour c'est un péché, hein? Nous n'allons pas passer beaucoup de temps ensemble comme d'habitude, hein. On est là pour quelques heures, hein. Pour ne pas dire quelques minutes, hein. Déjà bienvenue à bord, hein. Partagez et donnez des likes, hein. Déjà, il y a deux personnes qui sont à bord, hein. Et une troisième personne, hein, rapidement. Je vous salue toutes et tous. Quatrième personne à bord. Il y a le sujet du jour, hein. Èske ou dwe marye avèk yon moun ki pase mizè avèk ou, oubyen moun ki retire ou nan mizè? Très beau sujet du jour. Epi frap. Men ti nonm nan ankò. Jan nan Boston. Papa an mwen. E vre? Konbyen moun ki t ap gen kè di sa nan moman an, si lanmou se peche l te deja kondane ak mennaj li an? Gen de a moun ke w kondane franchman. Pito w te libere mon frè. Deja kondane. Ben vwala, si lanmou se peche, n deja kondane paske pou sa ke n konnen n fè an amour, pou sa ke n konnen nou vécu ansanm, pou sa ke n konnen ke sa yo entèdi fè e ke nou menm nou fè yo. Souvent fwa se sa paran nou entèdi nou, souvent fwa se sa paran nou pa ta vle nou fè. Se li menm ke nou fè an amour. E se yonn nan rezon pou lakèl ke la chanson est bien chantée, disant que si l'amour se yon peche ke li ye, eben, nou deja kondane, nou deja, ebyen, ale an anfè, paske nou fè anpil bagay ki entèdi ansanm, non sèlman, donk, des choses que la société dit, mais des choses aussi ki pwòch nou, e edikasyon nou petèt entèdi, men nou oblije, paske se l'amour. Donc, il y a le sujet du jour sur lequel, donc, on doit discuter. Je souhaite avoir vos messages, vos commentaires à propos du sujet du jour ou bien des sujets aswè a. Donc, je vous attends, je vous attends, je vous attends tous et toutes. Je souhaite que vous serez là même après les shows, après l'émission, après. Donc, ce qu'on fait là, hein. Voilà comment on prend un petit plaisir tous les dimanches, hein. Lorsqu'on est confiné, on n'a pas où aller. Il n'y a aucune chose qui se fonctionne dans la ville. Je vais parler des lieux de plaisir, hein, parce qu'il faut être prudent, prudente. Ki nèg k ap dakò mande padon nan moman sa pou yon bagay ke l fè? Ahan. Pa kwè sa. Gen nèg ki ta pito pete zen l kite. Gen nèg menm k ap fè konnen se yo k gason. Pa gen bagay mande padon sa. Epi l pa bon. E sa. E sa. Happy birthday. Wa. Happy anniversary! Avèk li se Jean Robercius. Epi demen, demen ap Flags Day. Yeah, demen ap Flags Day. Byen ke yo di e pa koulè drapo nou an sa. On a le sujet du jour de ce soir. On est là, on est là avec vous, hein. C'est bien ça, hein. Easy for more music. Bòn fèt lycée Jean Robert Cius. Eben, se sa, se sa, se ce petit plaisir que nous prenons tous les dimanches à côté des 16 heures. On n'a pas vraiment une heure exacte, donc où on diffuse, d'accord? C'est chaud, mais on a donc ce moment-là, donc on se passe ensemble parce que c'est le moment de confinement. On n'a pas vraiment d'endroit où aller bien prendre un petit plaisir parce qu'il faut faire attention. Donc, face au coronavirus, donc, on est là, on est là à la maison, branché sur une station de radio et on fait un live. Donc, pour prendre un petit plaisir avec les amis, on a un sujet pour ce soir, c'est èske w ap chwazi donk marye avèk, èske w ta dwe chwazi marye ansanm avèk yon moun ki pase mizè avèk ou oubyen moun ki retire w nan mizè a? Donk nan moun sa yo, kiyès ke ou t ap chwazi donk ki ebyen siyen yon kontra de maryaj avèk li? Paske pou ou l te mèt disparèt. Fanm sa te vle w pou lavi. Li fè w konfyans ou trayi l. Ou twouble fanm sa sèlman pou w ka trip avè l. Pandan l te pran w pou mari. Si w pa renmen l ou mèt pote l ban mwen. Ou mèt pote l ban mwen. Amwey, amwey. Deja bienvenue à bord, hein. Yo pa ka pote l ba ou paske ou menm ou te jete l, zanmi. Gabriel Philogène, Abner Roselin. Tòg pa konn damou, èske se vre? Pafwa e lè w pèdi l wi. E vre? Sa rèd wi. Pote l ban mwen. Ou mèt pote l ban mwen. Pote l pou Baky, pote l la, pote l la. Pote l pou Medjy, pote l la, pote l la. Pote l la fanmi, pote l la, pote l la. N ap jere l pou ou, n ap jere l pou ou. Pote l la zanmi, pote l la, pote l la. Pote l la fanmi, pote l la, pote l la. Pote l la mwen di, pote l la, n ap jere l pou ou. Djakout. Rèd rèd Neyou Romelus, Romeus pardon. Comment ça va? Tòg pa konn damou. Èske se vre tòg yo pa damou? E lè nèg la gen mennaj li ki kite l wa konnen tande. E vre. Nou gen yon sijè pou aswè a. Demen si Dye vle ap se Flag Day, Flag Day. Byen ke yo di se pa koulè drapo nou an sa, m pa konnen mwen m pa nan politik. Depi m leve e sa m jwenn. Ou konprann? Se vre, se vre, pafwa ou konn gen de nèg ki gen yon moun nan men l, l ap pran l, l ap fè jwèt, jwèt mennaj, jwèt mennaj. Epi gon lòt menm ki byen bezwen l, ou konprann? Ki byen bezwen menm moun sa a pou l fè yon bagay serye avèk li. Epi tòg la pran pòz ravèt li. Li oblije gate manje a, menm si li pap manje l, li gate l, li pase sou li, li gate l. Epi se lè sa a, pral fè moun sa regrèt lòske l jwenn moun ki renmen l nan vrèman. E se sa k konn fè gen de moun ki konn di, poukisa se pa entèl ke m te premye rankontre? Men lavi se kòmsa, on n'a pas vraiment trouvé, on n'a pas toujours trouvé ce qu'on a voulu, dakò? Pafwa ou pa janm twouve sa w vle a, sa w bezwen an, sa w ta vle gen an, ou pa janm twouve l. Men se malere, pafwa, lòske ou twouve w nan men yon moun, e moun nan konnen, m kwè se Arly Larivière ki chante mizik sa, moun nan konnen ke li menm li gen yon pwojè kout ansanm avèk ou, yon pwojè kou, oubyen yon pwojè kout, e kreyòl nan pale. Ok, gen yon pwojè kout ansanm avèk ou, epi ou menm, ou panse se yon pwojè long. Moun nan deja gen nan tèt li ke w pwovizwa. E ke ou menm ou panse ke ou la, ou sanpitènèl avèk moun sa. Se sa k konn rèd la. Ou nan yon relasyon, moun nan fè w kwè nan li, li fè w waw, ou damou li, toutou menm, bon gen de pafwa w ta mande tchwe moun pou li menm. E poutan, nan tèt li se sou blag li ye. Li gintan konnen l pap rete. Gon lè l prale. E ou mèt fè sa w vle a. Ou mèt fè nenpòt sa w vle a zanmi. Kan misyon l fin ranpli, li prale. Chedeline, ça va? Kan misyon l fin ranpli, li prale. E se sa k konn fè anpil moun pafwa regrèt ke yo te renmen. E sa k fè gen anpil fi, anpil gason tou, pase vice versa, ki pa vin kwè nan lanmou, ki pa vin kwè nan renmen. Poukisa? Paske, Chedeline, je prêche pas, Richie Love, ça va? Paske moun nan li menm, li gon moun ki te ba l on kou deja. M pa konn si nou konn tande sa, nou konn twouve sa tou sou katye nou, oubyen m pa konnen nan fanmi, nan antouraj nou, konn gen de moun ki renmen on sèl fwa, apre sa yo pa janm renmen ankò. Yo fin renmen epi yo pase yon move relasyon, e moun sa yo, jis yo antre anba tè, yo pa janm antre nan bagay ki rele renmen ankò. Swa yon gason, swa yon fi. Donk, m wè l plis fasil bò kote fi yo pou yo pa janm antre nan relasyon ankò. Men gen de gason, kisa yo konn fè? Yo konn sèmante yo p ap janm marye ankò. Wè, m konnen gen de gason konsa, yo p ap janm marye. Y ap tcheke, men yo p ap janm marye ankò. Paske yo pa t twouve moun ki te pa yo a. Petèt moun ke yo panse yo t avè l la ki t ap regle yon bagay serye avèk yo, moun sa se yon pwojè jwèt ke l te gen. Se yon pwojè, m te kab di a kou tèm ke l te gen. E poutan ou menm, ou bay tout vi w nan relasyon, ou bay tout tèt ou nan relasyon. Enjenyè Tirso Genson, bonne fête à toi, paske la fête n'est pas encore terminée. Lycée Jean Robert Cyrus, ok, bonne fête à toi. Tu étais président du lycée, comité central la. Donk se fèt ou tou, paske ça t'engage, mon frère. Et je me rappelle aussi, moi, j'y étais. E donk se sa ki genyen nan relasyon. Donk yon relasyon pafwa ou bay tout ou menm, epi moun nan konnen apre 2 mwa l ap kite. E ou mèt fè sa w vle, ou fè, ou ba l tout sa w te kapab ba li, ou fè l tout òf Tout bagay nèt, santimantal, ekonomik, pe enpòt sa w ba li a zanmi. Li konnen se yon lanmou pasaje ke l te gen avèk ou. Se yon, ou m te ka di, dizon se yon lanmou biznès, èske m te ka di sa? Non. Donk se yon moun ki la avèk ou pwovizwaman epi ou menm ou mize sou fiti ansanm avèk li. Sa konn rèd nan relasyon. E se sa k fè ke gen de pafwa tou n ka di menm jan mizik la sot di a, w ap pran pòz tòg ou, tòg pa konn damou, mèt pote l ban mwen. Donk gen de nèg ki konn pran pòz tòg yo vre, yo pa konn damou. E poutan frè m, se lè yo jwenn moun ke yo renmen tout bon an. Epi se lè sa moun sa li menm, li pa sou sa. An? Moun sa li pa sou sa zanmi. Li sou jwèt tou. Kounye a w ap pran kou pa w la. M konnen gen anpil nan nou la k gade Player 2000, pa vre? Nou wè sa k te rive atis la, sa k te rive aktè la nan Player 2000 an. Nou wè sa k te rive. Donk lè l vin damou an, epi se lè sa lòt moun nan ap fè l pase mizè. Paske sa w fè dan lavi, w ap peye l. E sa l ye. Ok? Le mariage doit être basé sur le centre du Christ et le pardon. Vwala se kòmantè de Chedeline Bertrand, ou Bechley Bertrand, Monavien. Donc, le mariage doit être basé sur le centre du Christ et le pardon. Vwala, se sa. Lòske nou gen yon santiman, nou gen yon lanmou, nou gen yon maryaj ki baze sou Kris, si se kretyen nou ye, l ap toujou ede nou simonte a nenpòt pwoblèm, a nenpòt sa k ta ka rive, a nenpòt movèz sikonstans ou non. Donk, le pardon aussi, sètadi, le Christ, c'est le pardon. Si n raple nou ti diskou ke Kris te gen ansanm avèk yon seri moun, lè l mande konbyen fwa n padone, èske se 7 fwa ou 77 fwa? Epi, m kwè Jezi te reponn li, autant de fois qu'il vous faut à pardonner son prochain. Donk, sètadi ke il faut toujours pardonner. Franchement, on a vraiment pas eu vraiment de ce qu'on recherche là, d'audio, de son, voilà. Parce que on n'a pas vraiment eu, comment je pourrais dire que des appareils. Donc, on sélectionne des chansons, etc. Mais on est branché sur une radio de la ville et on vous fait écouter des chansons. Et c'est bien le sujet du jour, e swete ke nou bay avi pa nou. Èske ou dwe marye sur, èske ou dwe marye avèk yon moun ki pase mizè avèk ou, oubyen yon moun ki retire w nan mizè? Bertrand Chedeline gitan bay avi pa li. Li di ke maryaj li menm li dwe baze sou Jezikri e padon. Sètadi ke tout fwa ke, ebyen, ou pral fè yon maryaj, panse èske Bondye, èske Jezi ap dakò? Et aussi, il faut toujours avoir, eh bien, le pardon dans son cœur. Moi, je dirais même, parce que moi, je crois en pardon, je crois pas dans la jalousie, mais je crois en pardon. Tout ce que la personne a fait, il faut apprendre à pardonner malgré les circonstances, hein. Aprè anpil sakrifis. Ok, il faut apprendre à pardonner. Et ben, on va essayer de vous rechercher d'autres audios tout en vous faire écouter d'autres choses, d'accord? Parce que là, on n'a pas vraiment une station de radio, d'accord? Maintenant, je souhaite que vous donniez, eh bien, vos commentaires à propos, eh bien, du sujet du jour, hein. Je crois que la semaine prochaine, je serai avec un autre appareil de radio, juste pour vous donner, d'accord, de musique parfaite, de musique que vous souhaiterez avoir, d'accord, de musique qui vous, eh bien, fera de plaisir, hein. Et c'est ce qu'on souhaite. C'est bien le sujet du jour. On n'a pas encore trouvé une station qui donne de musique qu'on souhaite avoir. Je suis désolé, hein. Kimberly Pierre. M avè w jiska lafen, hein. Epi, konpa. Mèsi enjenyè. Lanmou, kwayans, epi anyen ankò. Gazzy, Gazzy, Gazzy! Pou Gazzman koulè se lanmou epi kwayans, renmen moun nan epi fè l konfyans. Èske gen nèg k ap vle fè sa vre? Ou kwè sa? Gen moun ki pa kwayab. One love, enjenyè. Ou la wi. N ap gade. Ann ajoute piti piti. E, o, aha. Olan te voye yon bagay, li te di m te pataje ak timoun ou yo, m bay Wawa li. Dakò. Wi, li voye yon bagay bay granmoun nan. Aha. Ok. Dakò. Aha. Dakò, pase bòn jounen. Enjenyè Ti Soginson, enjenyè vil la, yon moun ki bezwen yon bèl plan de konstriksyon, ebyen, si w bezwen yon bèl plan de konstriksyon, ou konnen, ebyen, pa gen lòt moun pou tcheke nan vil la. Nan vil Gonayiv, se enjenyè Oginson Tius, dakò, l ap ba w tout sèvis sa yo nan 1, 2, pap padap. Si w bezwen gen yon bèl mezon, si w bezwen gen yon bèl kay, si w Brezil, si w Chili, si ke ou Miami, si ke ou nenpòt kote, ou ta bezwen konfye yon travay de mezon, ebyen nan vil Gonayiv e kèlkeswa kote l ye nan peyi a, ebyen avèk yon enjenyè, ou kapab kontakte enjenyè Ogenson Tius, se sou non sa li sou Facebook. E m panse ke trè byento l ap gen Ogenson Company, an? Ogenson Company oubyen Ogenson Constructions. I don't know. I don't know what the name is going to give his organization or his company. I don't know. I don't know yet the name. So, nou gen yon sijè ki vrèman enteresan pour ce soir, pour cet après-midi, c'est bien. Le sujet de ce soir, c'est èske ou ap chwazi fè vi w, ou dwe marye avèk yon moun ki retire w nan mizè oubyen yon moun, ebyen, ki, m te kapab di, ebyen, pase mizè avèk ou. Ant yon moun ki pase mizè avèk ou avèk yon moun ki retire w nan mizè, se kiyès ke w ap chwazi ou ta dwe marye avèk li, c'est ça le sujet de ce soir ou bien le sujet du jour pour ce show avec moi, Dieulyfait Didier Duverna, toujours pas derrière mon écran de téléphone ou bien en face, parce que là je suis sur le cam en face. Donc c'est pourquoi je dis en face. Et n'oubliez pas que moi, j'ai dit ça, on n'est pas sur une station de radio. Je suis chez moi et puis devant mon téléphone, je sélectionne des musiques sur une station de radio de la ville pour vous faire écouter des chansons et discuter ensemble. Donc, à travers les commentaires, n'oubliez pas de donner des likes et de partager donc, ce show, hein. Chaje emosyon. Arista Man. Se tout moun ki sou. Réforme Construction SA. Réforme, hein? Réforme, hein? Kiyès k ap danse avè m la? Epi, konpa, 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 konpa. Enkwayab papa. Gen moun ki konn gon moun nan men l ki vrèman enkwayab wi. E pa enkwayab nan sans mizik la non. Tout sa w fè pou moun sa ta rive konprann ou. Franchman. Enkonparab, sèt verite, bon a di w. Wenken Telemaque, nèg k al kache a, nèg k al mawon an. M pa gen pwoblèm avè w. Nan lòt lòk la ou te ka rete. Men nan lòk sa ou pa ka rete papa. Ti kouri. Epi, konsa w te vle fè batay? Gad sa k fè w kou al kache. A vous autres wi chèf, m pa di sa pou arete m non. Aurélis Fanel. Sa k ap fèt frè pa m? Fanm sa pa pou vakabon. Fanm sa pa pou vakabon. Fanm sa pa pou vakabon. Gen de fanm ou konn genyen nan men w, bon fanm ou, epi lè sa nèg la ap ekri l mesaj bat pou sedwi l pou l al fè vagabon avè l. Se sa. Wenken ti mawon. M ap rele w nèg mawon nèt. Ou mèt chanje non an. Vwala, e gen de fanm ou gen nan men w, franchman se pa pou vakabon li ye. Mèsi mon frè Fanel, mèsi, mèsi anpil. Kòman, kòman sè m ye? Kòman, kòman timoun yo ye? Kòman tout moun ye nèt? M pa tande nou non. E gen de pafwa vrèman ou konn gen yon moun nan men w, ou konprann, se moun ou ta swete fè vi w ansanm avèk li. Epi se lè sa gen yon lòt vakabon ki vle pran l nan men w pou l al trip sèlman. Sèlman pou l al trip. E malerezman pafwa, e tèt fanm ou an ka fèb epi boum li pati kite w. Ok, li pati kite w. Nou anfòm, nou anfòm frè m. Epi li panse vakabon an ta pral regle yon bagay serye avèk li. Epi vakabon an lache pye l apre l fin jwenn sa l te bezwen an. Donk pafwa ou gon moun nan men w pa kouri kite l pou nenpòt bagay. Pa kouri donk al ipoteke lanmou ou genyen pou yon moun pou nenpòt ti bagay yon lòt moun posede k fè w sezi tandiske ou te ka viv ere nan lanmou sa. Atansyon menm si nou wè m ap grate zye m, nou konnen prensip kowonaviris la pa grate zye m, ou pa ka pa fè l non zanmi. Donk se prekosyon plis, prekosyon plis, prekosyon pa kapon. E nou gen yon sijè pou aswè a, èske w dwe marye avèk yon moun ki pase mizè avèk ou oubyen yon moun ki retire w nan mizè? Donk, èske, donk, ki chwa w t ap chwazi fè nan 2 ka sa yo? Nou konnen mizè pa dous, men nou konnen tou kouri al marye avèk yon moun paske moun sa ka retire w nan mizè, nou konn tout sa k ka rive aprè. Ou pou wè moun sa pa t sou serye ansanm avèk ou tou. Donk apre de twa jou l lage w, lè sa w pral tonbe nan yon pwofon regrè. M kwè anpil nan nou gade fim sa. Konpa! Tcha tcha tcha! Frè pa m nou anfòm e ou menm kòman w ye? Kòman aktivite ye? Sa, sa. J'ai trouvé la lumière en amour, hein. MJ's in the building. Voilà, et n'oubliez pas, n'oubliez pas, sijè ke n gen pou aswè a. Se yon trè bon sijè ke nou vle diskite sou li. Èske ou dwe marye avèk yon moun ki pase mizè avèk ou oubyen yon moun ki prè pou retire ou nan mizè? C'est ça le sujet de ce soir. Vous êtes là avec moi, branchés. Et je dois vous dire que ce show est sponsorisé par Reform Construction. Donk, si w bezwen, ebyen, konstwi nenpòt mezon ki genyen nan Gonayiv, nenpòt mezon w ta anvi konstwi, ke w ta anvi genyen nan Gonayiv, nenpòt fòm li ye a, nenpòt achitekti. Donk, pa bliye kontakte Reform Construction, je crois c'est sur Facebook, et, ebyen, l'un des responsables, c'est bien ingénieur Ogenson Tius. Vous pouvez taper ça sur votre barre de recherche sur Facebook, ingénieur Ogenson Tius, ebyen, w ap jwenn tout sèvis ke ou ta, ebyen, gen bezwen pou konstwi yon kay soti nan fondasyon jiska rive nan twati. Salut tout le monde! Qu'est-ce qui veut être toujours présent, hein? N'oubliez pas de partager et de donner des likes à cette vidéo, hein. Donnez des likes à cette vidéo et partagez, hein. Déjà, bienvenue à bord avec toutes les nouvelles personnes, hein. Kelly, Kelly, the greatest. Salut tout le monde. Epi konpa. Se sa. Aha. Jan nan Boston. Kolonn. Makni Beauséjour. Sa k ap fèt? M pa wè w non zanmi. Ou kite bouk la nan men m. Ki nèg yo fè kriye deja pou lanmou, hein? Men gen nèg papa, e pa bon kriye a non. Gen nèg se pa bon kriye a. Ya manti non. Gen moun ou ba yon ti randevou l ap vin di w, bon se pa jodi a, se yon lòt lè. Bon kilè non? Lanmou te egzamen pou ap vin ban m yon lè. Nou pa ka fè l jodi a, n ap fè l demen. Bertrand Chedeline, èske w fè l kriye pou lanmou deja? Bonne fête à toi Bertrand Chedeline, paske se fèt li se lakay ou. Oh! Non, non! Cheri! Toujou! Se flap! Èske sa rive w gen de moun, menm nan lari ou wè yo, epi ou wè kabann an menm tan? Aha, menm si l pa moun ou. Lè sa se foure je kote k pa pou ou. Tap tap tere te. N ap bezwen love tou, nou pa robo, hein. M ap salye la famille Aurélus Fanel qui m'écoute depuis Brésil, hein. Non, non. Vrèman. Nou wè kabann. E vre. Gen moun papa l pa nan bagay sa non. Jouk li marye. Yon nèg tankou Mawozo Johnson, Isonley Philippe, Fòs Mòbè Bonbè. Epi, Bè toutan. Gen moun ki konn di w sa wi, se yon ti priz y ap ba ou, konprann, ou pa gen anpil tan, se pase ti priz la epi ale. E gen moun tou, anpon nou mande moun yon bagay jodi a, l di non, m pa kapab kounye a, demen, apredmen, etsetera. Donk se kòmsi moun sa fè w pran lanmou tankou yon egzamen, w konprann? Donk nou pap ka fè l jodi a, e demen w a vin fè egzamen an. Hein, gen anpil nèg, gen anpil fanm, bon sitou pou nèg yo, e nèg yo yo plis fè kriye pou lanmou. Pase medam yo nan sans sa, nan sans kesyon lanmou, yo panse yo otonòm, se yo menm ki genyen tout lanmou an nan men yo, se yo ki gen magazen lanmou, se yo ki ka fè moun soufri, e sa k fè gen de pafwa gen de nèg lè yo jwenn fè yo soufri, yo fè yo soufri pou tout bon, e men ki pa nòmal ditou, hein, ki pa nòmal ditou. Ou pa dwe fè yon moun ke w renmen avèk li, ke w marye avèk li kriye pou lanmou. Ou pa dwe fè sa. Donk, e se pou moun nan w ye, bon, moun nan se pou ou li ye tou, à quoi bon de faire souffrir un amour? Dayè, la soufrans menm se mank damou, ok? Soufrans menm pou mwen menm se yon mank. Donk, se sa k fè ke se pa nòmal, donk, de faire souffrir quelqu'un qu'on aime. Donk, n'oubliez pas de donner des likes, de partager, de me faire le petit pouce, hein, et puis de partager ce show. Fanel de Lara. Fanel de Lara, comment ça va? Et ici sera très bon. Donk, nou gen yon sijè pou aswè a, m ap raple l de tanzantan, se èske ou menm ou dwe marye avèk yon moun ki pase mizè avèk ou, oubyen yon moun ki, ebyen, prè pou retire w nan mizè, oubyen yon moun ki retire w nan mizè. Ant de moun sa yo, ak ki moun ou dwe marye, donk, nan lavi w, ok? Ak ki moun ke w dwe siyen yon kontra maryaj avèk li? Èske se moun ki pase mizè avèk ou a? Èske se moun ki prè pou retire w nan mizè? Konnen gen anpil moun ki pa t ap dakò ret nan mizè paske mizè pa dous. Men konsa tou gen moun tou ki t ap chwazi rete ansanm avèk moun k ap pase mizè avèk yo paske yo panse ke ebyen toutan gen lavi gen lespwa sa ka rive moun ki ap pase mizè avèk li a ka rive ebyen chanje lavi ka rive ebyen woz pou li ka rive chanje pou li. Donk se poukwa je souhaite que vous faites le bon choix. Donk paske chwa maryaj se yon chwa vital, se yon chwa pou lavi. E sa se pou les chrétiens. Nou genyen deja Chedeline ki bay avi pa li ki di lorsqu'on doit se marier, donc on doit faire à ce que Christ soit le centre de son mariage et le pardon aussi. Donc c'est pourquoi donc, je vous demande les autres à donner votre avis à propos eh bien, de ce sujet de ce soir. Frandieu dit Dadji Daniel, comment ça va? À peine arrivé sous le live de ce soir. Konbyen lavi moun ki konplike? Ahan. Gen moun ki konsa. Li ap kite yo leve tout bagay ale. Menm kabann pou dòmi yo pa kite. Souvan fwa fanm pa kite kay pou nèg non. Ogenson Tius. Panel la. Èske lavi n konplike? Clodomi Thomas, Jeff Simeus, sa k ap fèt zanmi pa m? Ok, nou gen yon trè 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 bon sijè pou aswè a, se èske ou dwe pase vi w oubyen marye avèk yon moun ki pase mizè avèk ou, oubyen yon moun ebyen ki ebyen prè pou retire w nan mizè avèk 2 moun sa yo ak kiyès ou tap chwazi ebyen fè vi w. C'est bien, c'est bien, l'heure avance à grands pas cheval, on va sortir de là, on va se retirer, on va se retirer, on va se retirer paske se pral lè pou nou pati, pou nou retire nou la. Donk, mais maintenant, on va essayer de vous faire écouter d'autres chansons. Merci pour les likes, pa bliye de like. Jeff Simeis, mèsi anpil, merci beaucoup, zanmi pa m. E pa bliye, pa bliye, pa bliye like et partage si vous voulez. Donk, like et partager, like et partager si vous voulez. Donc, c'est bien un show qui vous arrive tous les dimanches, tous les dimanches avec moi. Et merci Claude Thomas, et tous les dimanches avec moi, aux environs de 16 heures, hein, de 4 heures au plus, hein, 4 heures au plus. On est là, on est là pour vous apporter des chansons et des sujets combien intéressants et des commentaires aussi combien intéressants. Daline Imézil, comment ça va? Ala bèl bagay lè lanmou fenk kòmanse. Nan kòmansman lanmou toujou gen bèl pwomès, bèl fraz, bèl moman. Men, omilye, pa konn jòj. Demen se ap Flags Day, an. Se ap fèt di drapo. Demen se ap Flags Day, an. Byen ke yo di se pa koulè drapo nou an sa, an. Mwen m pou ryen mwen menm. M pou ryen, an. Demen ap se ap fèt drapo, an. Deja bòn fèt di drapo, an. Mwen menm se yo kach nen mwen. Pa bliye prensip yo, an. Lave men detanzantan, an. Foli pafwa konn fè w panse se lanmou, poutan se nan moman foli. Gerson Jean Louis. Pla pla pla.